Gade non timoun, sa poko janm rive nou pou nou konsa de Ayisyen k ap travay bò kote nou, epi ki ban nou lavi enposib, ki rann nou lavi enposib. Lè y ap travay kont blan, yo fè foli. Yo fè foli kòmsi blan pi bon ke Ayisyen. W ap travay, moun nan ap ba w chalè. E sitou nan yon moman ou oblije ap sèvi avèk maskali an. Kèlkeswa moun li ye, paske lè w ap sèvi ak maskali a, ou pa ka twò prese. Paske depi w swe, ou bouke, ou gen tout kalite pwoblèm, ou pa janm ka alèz, ou pa ka respire byen. Men pou devwa, kòm se travay w ap travay, ou oblije travay nòmalman. Paske si w pa travay, gen ta de bagay ou p ka reyisi nan lavi w. Ou oblije travay pou w ka reyisi avi w, pwojè w genyen, sa w ta renmen fè, ou fè yo. Men, ta de Ayisyen sa a ki vrèman bay pwoblèm, Ayisyen an parèt, Ayisyen an di konsa, ah monchè, mete plis gete pou degaje w travay, yon travay ki fini. Malgre, m di se vre, li di wi, misye di, ah monchè, m konnen se Ayisyen w ye, talè w pa pran sa pou mal, bagay sa yo. M pa gen pwoblèm, m silans, m poze, epi lè m fini, m al met rad sou mwen pou m sòti, epi se machin ki pral pran m. Misye rele, nèg la pa yon chèf, nèg la rele, li di, e, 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 vin pale w, vin pale w. M pral ale wi, lè gentan espire. Kounye a, mezi chemiz mwen pou m tache sèlman, nèg la di m, ah monchè, vini monchè, vini pou sa met ban la, la, la. O, pou tache rad ou. M mande w poukisa, ou pa konnen. Paske yon rad w ap tache omwen yon de bouton konsa, nèg la oblije sèvi w konsa. Aprè sa, m al kanpe sou kote, lè m fini, m ale, m al pou m te pran machin, m pa jwenn machin. M oblije ale m kanpe sou kote, m pa ka kanpe anpami moun yo. Kounye a, misye parèt, li di m, o a monchè, apa w kanpe apa sa k pase w, ou pa kanpe menm kote avèk blan yo. M di zanmi poze w. Ou oblije poze w. Paske se machin mwen gen pou m pran a moun yo. E pa zanmi moun yo m ye. Sa y ap diskite a pa bagay ki enpòtan pou mwen. Mwen menm, mwen gen bagay ki enpòtan ke m ap defann, ki ka itil mwen. M oblije ale, misye di, a monchè, ou dwòl, ou gen konpòteman dwòl. E kòmsi se tankou se timoun. Epi, m santi wè bagay sa yo, li vrèman inesplikab, mwen santi m gen dimal, m santi m pa viv byen pa rapò avèk jan de moun ki gen konpòteman sa yo. E de moun ki pral leve kras manje blan pou y al lave lakay yo nan yon moman maladi. Ou menm, piske w p ap fè l, yo santi ke ou mal, ou mal kanpe bò kote yo. Monchè, bagay yo vrèman fè mal e Ayisyen, ann aprann pran konsyans, ann renmen pwòp tèt nou, nou menm. Dayè se nou menm ki ap bay lòt moun la depale de nou menm. Yon ta de Ayisyen ki viktim, Pelè Wano oblije fè kadejak sou nèg sa yo. Poukisa nan visye, tèlman Ayisyen visye, yo oblije ap bay fouye tout mouda yo poutèt pou yo ka al bwè byè. Kisa k byè a? Yon byè m ka achte si m ap travay, m ka achte byè pou m bwè lakay mwen. M pa bezwen se ka moun m prale, m pral bwè byè, m ap fè makak. Monchè, m santi bagay sa li vrèman mal e li vrèman li raz. Ti Ayisyen k ap desann figi yo, nou twò raz mesye. Leve, leve estonp figi nou. Blan pa zanmi nou. Pedwano toujou gen yon pwoblèm avèk Ayisyen menm. Paske se sou sistèm masisi an. Gen anpil ladan yo konn di sa. Si w rive lopital, ou jwenn se yon Pedwano ki doktè nan lopital lan, monchè w gen dimal. Ou rive nan yon travay, ou jwenn se yon Pedwano ki chèf nan travay la, monchè w gen dimal. E y ap fè w travay di, yo p ap respekte w, men yo respekte lòt nasyon, yo respekte Venezyelyen, yo respekte Kolonbyen. Men poukisa mwen menm kòm Ayisyen pa ka respekte m? Tèlman nou bese tèt nou devan moun. Sa mal anpil mesye. Ann kite sa yo, ann leve estonp figi nou mesye. Nou ka travay pou nou manje mesye, nou gen kòb nan mouda nou fòk nou depanse. Mesye nou pa ka aji tankou ti ledyè mesye, nou pa ka bese figi nou, nou deja lèd deja, nou sòt, nou enbesil, nou rayisab. Si yon moun kanpe yon fason tòf, sa ban nou pwoblèm. Sa fè mal anpil mesye. Se nan kè m pou n ta ye pou n ta konprann. Sa vrèman boulvèse lespri m, m santi m gen dimal. Kòm bon gason oblije fè kadejak sou yon gason pou byè l al bwè lakay li. Desann figi l menn. Mesye, bagay sa a pa bon tande mesye. Pran responsablite nou antanke Ayisyen, fè moun respekte nou mesye. Sa byen fè m mal pou m ap gade jan de eta, ki jan de moun moun sa yo ye. Mwen k ta bese figi m devan yo an. Dayè moun sa yo menm m gentan wè yo. Depi moun ki gen po lanvè sa yo, wè yo se blan, yo pa pou mwen mwen menm. Yo pa pou mwen. Yo pou lòt ti vagabon ki pa konn abitye, pa t konn abitye fè kòb nan peyi yo, ki vin nan lòt peyi, k ap vin bese figi yo devan lòt vagabon. E pa mwen menm. M toujou rete tòf, m toujou orijinal, m toujou resan. M p ap janm bese figi m devan okenn vagabon. Ok. Se konsa.